Hey guys, kòman nou ye? Fanatik Dabel yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm. Anfòm, anfòm. Jodi a, mwen pote yon lòt remèd pou nou. Yon remèd natirèl ki bon. Espesyalman pou medam yo. Paske gen anpil fanm ki toujou ap soufri avèk gwo doulè règ. Lè règ yo vini, yo gen vant fè mal, senti fè mal, gwo doulè toujou ap sakaje yo. Ebyen medam, jodi a mwen pote yon remèd trè senp, trè natirèl ki kapab ede w lè ke ou gen gwo doulè règ k ap fatige w. Remèd sa a, li bon anpil, anpil, anpil. Li bon anpil e lè nou fè remèd sa, n ap jwenn solisyon. Ebyen medam, m pral ede nou pou montre nou kijan pou nou kapab prepare remèd natirèl sa lè ke nou gen gwo doulè règ k ap sakaje nou. Men sa n ap fè medam. Nou prale nan mache a, n ap achte yon ponyen pèsi. N ap bezwen yon ti siwo myèl, paske nou pral bezwen 3 kiyè siwo myèl. N ap bezwen yon grenn sitwon, oke, oubyen jenjanm. N ap bezwen sitwon, n ap bezwen jenjanm avèk mwatye lit dlo, oke. N ap bezwen mwatye lit dlo pou ke nou kapab konpoze remèd la. Li enpòtan pou nou kapab fè l a chak fwa ke nou gen gwo doulè règ k ap sakaje nou, paske m konnen gen anpil medam k ap soufri avèk doulè règ la. Kounye a m fin ban nou engredyan n ap bezwen pou nou kapab prepare remèd natirèl la. Kounye a la m pral montre nou kisa pou nou fè, kijan pou nou prepare l. N ap lave pèsi nou byen lave. N ap bezwen yon blenndè. Byen ke kounye a nan moman sa la medam, mwen konnen pa gen kouran, men si toutfwa nou pa gen blenndè, nou kapab pile swa nan moso twal ou sinon nou lave yon pilon byen lave, apre sa nou pile jenjanm nan, nou pile pèsi a. Oke, lè nou fin pile yo byen pile pou n kapab jwenn ji an, sa n ap fè? N ap mete l nan yon resipyan, sa vle di nan yon veso, nan yon po kèlkonk ke nou gen, kote ke nou kapab mete l pou nou kapab konsève li. Oke, kounye a la, lè nou fin mete yo nan po a, nou mete l nan po a, kisa n ap fè? N ap pran yon lit dlo, demi lit, demi lit dlo, n ap mete ladan l. Epi, n ap mete ti siwo myèl la ladan l, n ap pire yon grenn sitwon ladan l. Oke? Epi, n ap kite l, lè nou fin mete l, n ap bwase l, n ap kite l poze pandan yon minit. N ap kite l poze pandan yon minit. Apre sa, n ap bwè ti kal ladan l chak maten. Oke? Se yon remèd ki trè senp, ki trè natirèl, kote ke li kapab ede w avèk gwo doulè règ ke ou gen. Fè sa medam, paske remèd natirèl sa bon anpil, paske m konnen ke nou toujou ap soufri avèk vant fè mal. Jodi a, mwen pote resèt natirèl sa ki kapab ede nou avèk doulè règ la. Pafwa medam, doulè règ la tèlman ap fatige nou, nou chita n ap bwè konprime, voye achte konprime sou konprime, epoutan solisyon yo konn la. Paske gen de remèd natirèl ki trè senp ke nou kapab fè pou n konbat avèk yon doulè k ap sakaje nou. Olye n ap pede achte konprime, konprime a chak fwa doulè règ sa vin pran nou, nou pa ka sipòte senti fè mal. Epoutan, solisyon an la, avèk yon remèd trè senp, trè natirèl, kote ou kab fè, ou kapab fè, epi ou jwenn yon solisyon. Pa bliye medam, m ankouraje nou al fè remèd natirèl sa ki kapab ede nou avèk pwoblèm doulè règ la. Oke, abòne avèk paj la pou nou kapab jwenn plis remèd natirèl ke m ap pote pou nou a chak enstan. Medam, Se pa sèl remèd sa non m gen pou nou. M pral fè lòt rechèch pou nou, m ap pote lòt remèd natirèl pou nou. Paske gen plizyè. Jodi a m ba ou sa pou al fè li pou jwenn solisyon a doulè règ ak vant fè mal ki toujou ap sakaje w. M pral fè lòt rechèch pou nou, m ap pote lòt remèd natirèl pou nou. Pou ankouraje m, fò w abòne a paj la, fò w ban m yon like, epi pataje l. Paske si w fin koute l, pa pran l pou kò w. Pa pran l pou kò w. Pataje l pou yon lòt zanmi ka tande ki remèd ki bon pou doulè règ, pou senti fè mal. Ok medam, pataje l, pataje l. Mwen renmen nou anpil. M ap pote lòt remèd natirèl. Toujou abòne a paj la pou n kapab jwenn plis remèd toujou.